Byen, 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 bonsoir. Bonswa avèk tout fanatik feyton Yon jou ap anvi wè m yo. Jodi a se avèk anpil plezi pou ke nou fè yon ti pale, pou ke nou fè yon diskite sou feyton an ansanm. Jan ke m te mande nou nan videyo ki te pase an, m te mande nou èske pou m kanpe feyton an oubyen pou m kontinye. E nou menm nou te reponn mwen pou m kontinye, se yonn nan rezon k fè ke nou te jwenn epizòd 52 a. Donk, nou rive nan moman pou ke nou jwenn epizòd 53 a. Nou rive nan moman pou jwenn epizòd 53 a. Paske epizòd 53 la li prèske kwit. Sèlman m gen yon senp ti bagay ke m bezwen ajoute. Men avan menm ke mwen ajoute li, m te vle fè ke nou menm nou patisipe avèk mwen. Kesyon ke m ap poze nou menm fanatik Yon jou ap anvi wè m yo, èske reyèlman nou vle ke mwen marye avèk Darline oubyen pou ke mwen chèche wout mwen, paske MC mete m deyò, paske m pa vle marye avèk Darline. Aktyèlman la mwen nan lari, mwen poko gen kote pou ke m al dòmi. Yon sèl altènatif se marye ak Darline an atandan pou ke m ka retounen kay MC, m ka gen kote pou m dòmi. M ap mande nou, nou menm fanatik yo, kisa nou vle? Èske nou vle m marye ak Darline oubyen pou ke mwen pran pasyans toujou an atandan ke mwen jwenn yon lòt fi? Donk, se ak nou menm pou ke nou di m sa ke nou vle m fè epi m ap fè l pou nou. M ap tann kòmantè nou pou n pale ansanm, pou ke nou di m kisa ke nou dezire. Donk, jan n ap gade l lan la, feyton an li ap mache, li ap mache. M ap tann kòmantè nou, konsèy nou, m ap tann sipò nou tou. Pa ezite rele ni ekri nan nimewo nou k ap pase anba ekran an la a pou ke nou diskite ansanm. Nou wè vizaj la deja, se Reynold Exantus, Manno. M ap di w pa ezite, pa ezite fè zanmi w, fanmi w abòne ak chanèl lan. Ou wè chanèl sa a, otomatikman ke ou fè zanmi w, fanmi w abòne ak chanèl lan, w ap gen tout bagay k ap pase de Yon jou ap anvi wè m an detay. E nou ka eseye sezi jodi an pou m prezante nou ti bout videyo sa a. S on timoun mwen genyen ki kanpe dèyè kamera k ap filme mwen. S on timoun, on timoun m genyen ki kanpe. On timoun m gen ki kanpe dèyè kamera k ap filme mwen. E nenpòt lè m ap prezante nou l, e nenpòt lè tou m ap fè l fè on ti pale avèk nou. E m konnen nou pral poze kesyon kisa li ye pou mwen. Nou sanble anvi wè l. Nou anvi wè l? Si n anvi wè l, ban m fè nou wè l. Avans cheri! Avans! Avans! Yeah! You see? Yeah! Nou wè li? Se li menm ki dèyè kamera la. Oh, ale, ale, di moun yo on ti bonjou. Bonjou. Hein? Ok. Ou mèt ale dèyè kamera cheri, ok? E m konnen nou, yeah, nou wè li, m konnen nou pral poze m kesyon pou mande m kiyès li ye. E m ap gen pou ke m reponn nou kesyon tou. Ou konprann, m ap reponn nou kesyon. Donk, lèse on kòmantè, pataje, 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 pataje pwodui nou yo. Donk, non pa m se Reynold Exantus, Manno. Tchaw!